Mwen se Teddy. E ou menm, kòman w rele? Non pa m se Yoldina, men bò lakay mwen yo ban m ti sinon Yòl. Yòl? Sa k pase? Non an twò lèd pou m genyen l oubyen non sa make w an yon istwa? Mwen di la. Ou serye? M pa santi ke w nan nòmal non. Ok, se pa grav. Ou di m ou rele Yoldina, vrèman non w Yoldina. Men tout moun rele w Yòl. Wi. Yòl. Ok. Donk. Poukisa w kole sou non an konsa? Bon, etan done ke ou repoze m kesyon ankò, poukisa m kole sou non an? Non sa a, li make lespri m, m te kapab di se yon istwa ki petèt kache e ki vas an menm tan. Men tou, m viktim de non an. Oh. Ok? Se paske m tèlman viktim de li, e m p ap ba w manti, chak fwa m ta vle tande non sa a, Kounya w pè non? M santi, bon wi, m anvi pè, m anvi kouri. Men etan done ke se de pèsonaj diferan antre Yòl sa a ki m ap pale de li an, avèk ou menm, ok? Fòk mwen di w byen, lè m ap gade ou menm fizikman, e rega ou, epi tou ou gon bote ki vrèman eksepsyonèl. Mèsi. Ok? Yon bote eksepsyonèl, se tou ce qu'il faut, ok? E sensèman, m p ap ba w manti, ou vrèman fè kè m bat fò. Bonè konsa? Ah, ou pa ta imajine sa. Pandan m ap travay lòt bò a, ou menm tou w ap travay, ou rann mwen prèske pa ka fè spò. De tanzawot, m oblije ap jete yon ti koudèy. E sensèman, m t ap santi m malonèt anpil si m ta wè w ale pou m pa ta rive rapwoche pi prè de ou, pou m ta fè w santi grand reyalite sa ki nan mwen. Sensèman. Nou menm gason ayisyen nou gen pawòl. Wi, chè, se sa l ye. Ok, se sa l ye, verite a. Ou jis wè m kounya la, ou gen 3 minit depi w wè m, epi. Bon m di w chè. Ou gentan gen tout bagay sa yo nan ou. Ekoute byen. On dirait que l'amour est une chose inexplicable. Personne ne peut pas définir. Wi, m ka konprann sa. M te ka wè w yon segond, yon minit, li evalye pou mwen ennan, dezan, twazan. Ou ka konprann sa. Ok? Bagay sa vrèman etone m. Ou twouve l etonan. Kouz, gradyasyon Claudy a rive, sa n ap fè? Bon, Bondye ap montre nou sa pou nou fè kanmenm kouz. Paske si depi premye ane, men l boukle senkyèm ane an la, m kwè Bondye ap montre nou kanmenm. Bondye ap fè wout e m kwè sa Bondye ap fè wout. Ebyen, si n ap fè yon bagay fòk nou di Yòl sa, paske w konnen nou pa ka kite l dèyè. Oh, nou pa ka pa di Yòl sa, kòman sa? N ap ba l yon sipriz. Sipriz kòman? Nou pa t ap kite l konnen si n ap fè fèt epi nou t ap jis al jis la ansanm avèk Yòl. Sèlman nou t ap di l, nou pral manje. Yon sipriz rete yon sipriz. Ebyen, sa fè m di w fòk nou di Yòl sa pou nou ka konkli ansanm avè l pou n konn sa. Men de tout fason, kouz, n ap ba l yon bèl sipriz. Wi, se sa l dwe ye wi. Ok, paske senkyèm ane sa, nou pa san pil pou nou fè. Pitit, sa m pran, men se menm bagay sa yo. Tout tan m ap pale Claudia paske m pa kwè pou efò m ap fè epi pou efò yo ta pase an ven. Non, kouz, menm lè n ap pale anpil vrèman, men sa yo p ap rive. Ebyen, n ap priye tou. Sou istwa Yòl lan ke m ap pale ansanm avèk ou a. M ta renmen konn yon pati ladan l. Ou ta renmen konn yon pati nan istwa sa a. Li vrèman vas. Sa ki kenbe non an kòm yon obstak pou ou a, se li m ta renmen konnen. Obstak la se kisa l ye? Kòman ou ka konprann? Si w ta nan plas mwen antanke yon demwazèl, imajine twa. Ou te yon jèn gason, sa ou retwouve w an piblik avèk mennaj ou, epi pou la simple bonne raison, kout pla, li ba w yon souflèt nan vizaj. San rezon? Sa di! San rezon? Men, a kwa bon? Petèt, kòm ou poze m kesyon san rezon, rezon an li senp. Sa, li rele telefòn pòtab, nèspa? Wi. Se yon mwayen de kominikasyon. Tout moun itilize l pou kominike. Imajine w ke m jis resevwa yon apèl telefòn, mwen mande w eskiz ke m deplase an pale avèk ou. De retou, san poze kesyon, ou pla nan vizaj mwen pandan ke m ap pale avè w. Sa di! Imajine w, koulye a la m kapab di w ke mwen sen e sof, m pa gen mennaj. Ok? E sensèman. Mwen m pa kwè. Oh! Cheri, wè, Si w te ka ouvri kè m, fè yon ti manyen pou wè. Wè, si w ka ouvri kè m, ou mèt ouvri l. Malerezman. Konstamman ke mwen pa gen mennaj. Ok? E se si m bezwen fanm pou m fè vi m. E fanm sa, pe enpòt aksyon m ta poze nan vi m, si pa aza, l ap toujou rete sou kè m e l ap toujou madanm mwen, kwakeseswa jan sa ye. E sensèman, m p ap di w, m p ap ba w manti, lè m ap gade byen nan ou menm, ou reflete nan mwen. Tankou se yon miwa ke m ap gade tout imaj mwen ki reflete nan ou, sensèman. Shit, gad yon bèl ti pitit kap vin anlè a. Shit, bèl timoun wi man. Map tann li rive la poum met son sou li. Bonswa bèl bote. Ou pa bezwen pè non cheri. M salye w, ou ka rive. Bonswa. Bonswa cheri. Kòman w ye? M pa two mal non. Anfòm, on dirè w abite nan zòn nan? Non, m pa ret nan zòn nan non. M ap pase nan zòn nan. W ap pase la, ou pase la souvan oubyen? Non, m pa pase souvan non. Serye, depi talè ou pa menm fè yon kou dèyè m ap gade w anba a. Sa ka rive, m wè w voye je w, sa k te di m se mwen w ap gade? San dout cheri, m pa ka gade lòt moun. Pou sa, pou sa je m ban mwen an la, m pa ta ka pa kanpe w non cheri. Yon ti apwoche pi pre m non, sa p ap deranje w? Ou ka toujou pale, m ap gade w. Ou pa ka di m ka toujou pale. Depi m rele w lan, m pa gen lòt ide nan tèt mwen ke pale ansanm avè w. Ou panse? Vas-y. Pou kòmanse, m ta byen renmen konn non w cheri. Non m? Wi. Ou panse non m ap enpòtan? Li enpòtan pou mwen cheri. Poukisa? Peu importe. Sa w pral di an, m di w, m ta byen konn non w, ou di m poukisa. Men sa w panse sou bon non. Men m ka mande w poukisa, jis mwen nèg ap pase la. Enben ok, m anvi konn non w. M bote menm jan ansanm avè w, sa t ap bon mwen pou m konn non w. Non m se Lune e ou menm? Lune? Ou gon bèl non. Jan non w endike an, Lune nan, ou vrèman sanble ak lalin nan. Waw. Kiyès ki ba w non sa? Kiyès ou panse ki te ka ban mwen? Non, nan fanmi an, manman w oubyen yon matant ou, grann ou, sa ka rive li ba w yon non men. Men lin nan, li byen ale ansanm avè w. Jan non w endike an, waw vrèman, ou se yon lalin vrèman cheri. E la w te vle rive? Si e la m te vle rive. On dirait que ou dwòl. Non, mwen pa dwòl non. Si m te dwòl, m pa t ap menm kanpe pou m te tande. Wi, e la m te byen rive pou m konkli. Ebyen wi. Se fanmi m ki ban m non an byen. Non, fanmi an vas. Tout fanmi an pa ka met ansanm yo ba w yon sèl non. M ta renmen konnen, èske manman w oubyen papa w? Kiyès ou panse ki te ka fanmi m? Èske manman w oubyen papa w? An reyalite, yon fanmi. Se youn ladan yo. Ou pa oblije brit konsa, ou pa oblije ale di ansanm avè m konsa. Ok. Bon, kòm ou nan zòn nan la, ou di m ou pa abite, but pou m ka toujou gen kontak ou, pou nou ka toujou kontinye pale, but m ta renmen gen nimewo telefòn ou, hein. Nimewo telefòn ou? Wi. M pa panse ke l ap enpòtan pou gen nimewo m non. Nimewo a vrèman enpòtan, paske m rankontre avè w la jodi an, men m pa konn kilè m ap rankontre avè w, men ak telefòn nan, kòdone an l ap enpòtan, m ka rele w, m pale ansanm avè w. Jis sa ka rive nou rankontre yon dezyèm fwa, sa w panse? M pa vle kòmsi si m ba w nimewo m pou al domine m, paske granma si tèlman yon moun ki strik, alò si w rele m kòmsi pa rapò a lè w ap rele m nan, m panse ke l ap yon pwoblèm pou mwen wi. Sa ap yon pwoblèm? Sa lè w di granma, ak grann w ap viv? Wi, ak grann mwen m ap viv. Bon, c'est promis chérie, m pa pral domine w, men silvouplè, m pa ta renmen w deplase la pou m pa ta gen nimewo telefòn ou. Ou kwè ke ou p ap domine m? Non, m p ap domine w. Wa sonje ke m ba w nimewo m, ou di ke ou p ap pèsiste. M ta swete sa w di m nan li reflete. Pwomi cheri, kòm mwen di, m p ap pèsiste. Pawòl yo fè kè m sote. Waw, kè w pa bezwen sote. Se si ke m ap ba w reyalite ke l fo. La, nòmalman, m pa konnen kòman w pral konprann reyalite sa nan mwen jodi an. Li petèt un peu difficile, à savoir que ou rankontre m pou la première fois, ou va di, èske vrèman mesye a ban m verite? Donk, se sa, men o fon, kòm ou pa nan kè m, ou p ap janm konnen. Mais croyez-moi, s'il te plaît, je t'aime très fort. Oh! Wow. Antouka, m p ap fè anpil tan, non. M ta renmen wè ou menm k ap souri pou mwen toutan. Ah bon? Sensèman. Espérons. Ok. E ou di m ou p ap fè anpil tan, men pa kont, m ta renmen kominikasyon sa a rete soude antre nou, pa ki mwayen ke m pral rejwenn ou ankò pou nou fè kontinite, paske jodi an menm m ta renmen kòmsi pou vo tout mwen menm, fè w santi tout sa ki nan mwen anvè ou menm, Yòl. Sa fò wi. Pawòl sa fò. Li fò anpil, men se yon reyalite li ye tou. Ok. Men Yòl, sa p ap deranje ke m gen kòdone w, petèt se sèl mwayen nou pral gen plis kominikasyon. Sa w panse? Sa pa gen pwoblèm non. Oh, deja mil mèsi. Ok. Donk, mete nimewo a pou mwen. Ok, mwen anrejistre li. Wow. Ok. Ou di m ou rele Yòldina, pa vre? Wi. Ok, Yòldina. Trè byen. Ok, Yòl. M ap pran pa w la? Wi, m ap fè sa, e m ap ekri w. Ou gen WhatsApp sou li, pa vre? Wi. Dakò, deja, mil mèsi. Yòl, e ki pakou w ap fè kounye a? Ki direksyon ke w ap pran? M pral lakay mwen. Lakay ou dwat. Sa t ap deranje si m ta fè yon ti kontinye lawout avèk ou? Bon, m pa wè l twò enpòtan. Li pa twò enpòtan. Bon, ok, de tout fason, e mèsi kanmenm le fè ke ou te tande m. Mwen felisite konpreyansyon w, sajès ou. E espere ke Yòl sa nan mwen menm. Ok, m ap gen Yòl sou kè m, m ap gen Yòl nan kabann mwen, m ap gen Yòl anndan lakay mwen. M ap gen Yòl tout kote m pase, pa vre? Ok. Ah, deja mèsi Yòl. Dakò, mèsi ou menm. Ok, Yòl. Bizou. Orevwa. Mèsi. Orevwa. Gade yon foto manzè met sou pwofil li. Tonnè boule m. Wè foto sa. Wè foto sa. Li k ap fè m gen yon cheri. Mwen k di w sa. Mwen Noël ki di w sa. Ou mèt poze w cheri. Kraze w. Tonnè boule m. Fanm nan klere, ou konprann. A tinèl, tinèl bagay nòmal. Swa, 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 swa. Sa k gen la zanmi m? Big man, big man. Sa k gen la frè? Tèt poze menn. Ah, bon m pa wè w big. Ah, ou konnen. Kòman bagay yo ye la? Se tou la menn. Kote la m soti la, menn? Kote lè soti la? Kòman bagay yo ye la? Ah, ok men, bon, bon mouton, bon mouton. M konnen w menm, m konnen w. Nèg. Oh shit! Ah, monchè, yo, konnen. Ou gen sou ou ba? Ah, monchè, men, oh! Yo, kèt, mwen pa menm depi ta, mwen misye ap bay, ap avanse la menm. E ou te la menm, m pa konèt misye nan zòn nan non menn. Yo. Yo, ebyen, fò m di w byen menn, fò nou jere sa menn. Fò nou rive sou misye menn, m pa konprann non. Ebyen, sa n ap fè? Sa n ap fè? W ap rive sou misye menn? M ap rive sou misye menn. Ay, yon nèg pa gen dwa ap gen kontwòl zòn nan konsa, nou menm ki la pou nou pa gen kontwòl zòn nan. Mezanmi. Nou pou jere l menn. Fò m rive sou misye menn, m pa konprann non. Rive sou misye, mwen m ap stand by mwen la epi tou, sa k gen an fè m konnen. Pa gen pwoblèm, m ap rive sou misye. Yeah man. Ay, misye pa ka fè bagay sa non. Yeah man. Kote w ap kontwole, sa w ap kontwole, ebyen zòn sa e zòn ou menn. Si menn. Non men, pa konn misye nan zòn nan non men. Sa n ap fè? Yo men sa n ap fè men. Fò n rive sou misye men, pa konn misye nan zòn nan men. Zanmi m, men sa w ap fè. Rive sou misye pou n gen kontwòl misye nèt. Epi tou, si misye mal kanpe, epi fè m sin n ap anvayi. Ay, cho fin pale wi men. Gen respè. Yo patizan, kiyès ou bezwen nan zòn nan menm? Pase Poukisa tout bagay sa menm? Bon, depi talè m remake menn w ap bay kontwòl ka. M pa konnen w nan zòn nan menn. Yo, w ap bliye m nan peyi m baz. Men y ap pale avè w w ap ouvè kò w menn. Yo, m nan peyi m menn. Ban m ki kote w ye la menn. Ki kote m ye? Ban m ki kote w ye. Non, baz, non, yo. Sa k pase? Yo, misye ap ouvè kò l, m pa konn misye nan zòn nan menm. Poukisa menm? Poukisa tout pwoblèm sa yo la menm? Poukisa tout bagay sa? Sa k pase? Yo, w ap fè ka misye mwen, poukisa tout bagay sa, misye kouri tout kote kouri, sa k pase poukisa? Pale ap tande w menn, sa k pase menn? Pale menn, nou di w pale menn. M pa konprann non, bann. W ap kontwole nan sans la, m pa konprann sa w ap kontwole. Yo, wè sa ayisyen mwen pa drapo m menn. M ka pase la m ap voye kout lè, sa k pouse se bon randevou mwen genyen. Ki randevou? Ki jan de randevou genyen menn? Sa k pouse bon randevou mwen genyen menn? Demwazèl mwen gen randevou ansanm avè l men m ap eseye rele l sou telefòn li men domaj m pa ka jwenn li. Kijan demwazèl la rele zanmi m? Demwazèl rele Lune. Lune. Bèl demwazèl, anfòm, li woz menm. M pa konn nimewo manmzèl menm. Ok, men domaj m ap eseye rele l, m pa ka jwenn li. Men fòk m rive lakay li. M pa konprann kijan n ap jere sa, kòm mwen sou lè nè deja, but m pa konnen si pou m moute, si pou m desann. Kisa m fè nan ka sa menm? Men manzè rive vit. Li pa t ba w adrès lakay li menm? Yo, li pa ban m adrès lan non, men just li rele m ap rele l, men petèt li te ka vin rankontre m o bout lawouj, men se domaj. Yo, pale klè papa. Yow, men kisa tout vyolans sa? Mwen monte la, pale klè apa. Yo frè, sa k pase? Fon kalm ou, fon kalm. Pa touche m, pa touche m baz. On jèn gason. Nèg la di w pa touche l menn, pa touche l menn. Sa k gen Pale m ap tande w baz. Pale m ap tande w. Se pa sa k ap koule nan venn li. Pa konn sa w di a. Ok, ok, pale, ok, pale n ap tande w menn. Pale, di sa w bezwen menn. Kòm ou di m pa touche w, eseye konprann mwen. Yo menn. Se yon demwazèl baz mwen rankontre ansanm avèk manzè. Yo wè m se koz li ban m randevou pou m vin lakay li. Men malerezman m ap rele l nan telefòn pou l vin rankontre m men m pa ka jwenn li sou telefòn. Sa eseye konprann mwen mesye, eseye mete nou nan plas mwen epi tou n ap. Ebyen sa w ap fè? Ou pa ka jwenn li, sa w ap fè? Yo men mesye rele l ban m eseye moutre w petèt ou ka konseye sou blòf mwen. M ap eseye. Eseye baz, eseye vit. M ap vin mwen monte la bay. M pa konprann jan w ap kanpe nan zòn nan la. Gade pou wè non men. M pa tande anyen frè m. Poukisa tout literati sa menn? Esplike w li ou pa? Esplike m m ap tande. Esplike, esplike n ap tande. Sa k pase? Se yon demwazèl m rankontre. But mwen genyen pou m vin lakay li. Men m ap eseye rele l pou l vin rankontre m, se domaj telefòn li sone san repons. Raple m non manmzè ankò, kòman l rele ankò? Kòman manzè rele? Manzè rele Lune. Lune, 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 Lune. Lune, pi a ti dam ret pa dèyè a. Ti dam men, li wouj, li anfòm, bèl ti moun. Yo, li pa gwo, ti sexy. Non, manzè pa sexy, li gwo, li anfòm men. Li bon. Yo. Sa n ap fè menn, hein? Sa k pase baz? Yo, ou wè pandan w pale de non site a, baz. Pa ba w manti brother, m pa ba w manti, mwen m wè jan w te kanpe la. M te gentan prè pou m fè tout bagay avè w brother. Ann poze non baz. Sa pase an la e jèn gason, jèn gason menn. Si w ap gade m, just rele m baz. Kòm misye pale avè w yon fason menn, bon. Ap eseye stil jere ka misye a, bon. Sa n ap fè? Mwen m la brother, m pa ba w manti. M pa nan bagay gason a gason non. Afè zòn mwen m pa nan. Yo, ou konn sa w ap fè baz? Ou konn sa w ap fè? W ap just fon ti moute la brother. Just fon ti moute la. W ap vire pa dèyè. Epi tou w ap wè fè nan ti koub la brother. Fè nan ti koub lan, epi tou. Baryè wouj nimewo 6 lan, ou mèt rive ladan l. Eseye frape ladan l, mande pou moun ou di an brother. Menm si nou wè nou kanpe dan ti, pa konn ki se pa nou. Zanmi m pa konn sa w ap di a brother. Ou mèt ale menn. Ou mèt ale brother menn. La e nou k jere l. Yo, ou pa ka kite misye ale pou kont li non menn. Fò m swiv misye menn. Kontwòl sou misye monchè. Yo menn. On nèg apèn parèt nan zòn nan non se pa bon, bon m ap touye l. Si te lakay mwen m pa t ap voye l. Se lakay ou m pa t ap voye l. Jamè monchè. Menn fò n met kontwòl sou misye menn. Met kontwòl sou misye menn. Jamè. Ann ale menn, lage menn. Apa sa pa ofri nou anyen menm ti jèn. Aprè kilè sa papa? M pase anba menn. Gon staff ti jèn. M wè nèg yo ap bote pil malèt nan men pil bagay menn. Ap kite peyi an pral nan peyi vwazen menn. Men kilè pou sa chanje menm? Nou menm ti jèn k ap vin jodi an k al lekòl. E kòmsi m ta di w mwen al lekòl pou ryen menn. Sa k pase? Sa w panse menn de bagay sa yo? Chak jou m poze tèt mwen kesyon sa. M pa ka jwenn yon repons. Ou menm ou bon ou wè gen jèn k ap pati. E bò lakay mwen pou pase pou wè bwè kleren, jwe domino. M pa wè espwa pou jèn baz mwen. Men kesyon de bagay leve jwe domino tout jounen an tou papa. Li chase strès vre menn. Men m pap baw manti papa. M pa ankouraje yon nèg fèl non menn. An leve tout jounen chita jwe domino epi tou pale tenten menn epi nèg yo pa janm chèche kreye tou menn. Fò kreye baz. Imajine w nèg la fin fè tout yon karyè de tan lekòl, inivèsite. M konprann pa gen travay anndan peyi a, men patizan, ann alèz. Gen anpil lòt moun k ap kreye wi menn. Peyi sa pa ofri nou anyen. Si w ap tann e peyi an pou fè pou, fò w poze tèt ou kesyon ou menm tou. Kisa w ap fè pou peyi a yon jou wi baz? Brother, ban m di w yon pawòl. Sa w di a e pa ke m pa konprann ou. Men kreye a patnè fò w gen lanmou pou kreye. Nèg la al lekòl, li fè 14 an lekòl. Youn, inivèsite. Li fini, apre sa, lè l fè yon CV, l al mande yon djòb. Premyèman, vi avèk CV a gentan di men ki valè tan l genyen depi l kite inivèsite, pa vre? Y ap mande w 5 an eksperyans. Se sa k pwoblèm nan. Men nèg la pa janm rann kont fòk se yon jou ou te kòmanse pou kòb pou gen eksperyans lan menn. Se fini pwoblèm ki genyen men gon bagay yo aprann nou lekòl pa bò isit baz men yo fè w konprann se lekòl ki pou fè w rive nan gou. M gen dwa pa al travay, m kreye yon bagay, m fè yon biznis. Men nèg la fòk li al travay pandanstan ke l ap jwe domino, l ap bwè kleren. Sipozon ke lan yon semèn ou depanse 700 dola lan bwè kleren. On mwa gen 4 semèn, 4 fwa 7, 28, 2800 dola. Ou ka fè yon ti bagay avè l. Fè yon ti bagay glase. Yo Piti, bagay sa patnè, se tout yon story li ye pou nou menn. Antouka, Bondye gen pou l di yon mo kanmenm yon jou papa. Mwen kwè sa. Paske, jan m konprann reyalite an, vi nou pa ka pase konsa non baz. E mwen m p ap ba w manti, kesyon leve pral bay vwazen tout tan m pral boule nan peyi vwazen ap fè lòt moun fè richès sou do m nan frè. Pandan ke mwen menm anndan peyi pa m nan la m p ap ba w manti. Peyi an bay dekourajman sèt, men mwen renmen Ayiti wi patizan. Ayiti se yon bèl peyi li ye wi min. Se moun k ap dirije peyi yo patizan ki pwoblèm nan wi frè. Baz, pou m byen di w, Ayiti se yon bèl peyi. Si yon nèg ou pa renmen Ayiti, m pa wè ki peyi ou pral renmen patnè. Ou gen solèy, ou gen plaj, w ap byen pase nan peyi w. Men, e ti tchotcho ak pa gen. E pwoblèm ki gen ankò nou menm Ayisyen, nou pa bezwen rich. On ti monnen baz mwen. Bon pou nou. On ti monnen, on trip. Men, byen domaj baz mwen. Yo! Li pa fasil. Chaje men. Antouka brother, ideyoloji sa yo, yo enpòtan pou nou, pou nou reflechi sou yo, pou nou panse avèk avni nou lòt jan men anndan peyi a. Lè fini sa k ap kraze peyi a tou men, yo pa ba jèn yo vwa a la pawòl baz. Si jèn yo gen dwa a la pawòl, epi konsène yo tande nou, petèt gen dwa gen yon ide, se nan mitan jèn nan l soti. Konprann, yo pa ba jèn yo dwa a la pawòl ki vin koz tout jèn dekouraje, se fè dekstè, bwè kleren, jwe domino, al nan pwogram, anyen ankò epi y ap tann lamò yo. Yo, m pap ba w manti brother. Si misye pa la l ta prale nan kay la, l ta prale patnè. M t ap fèk kare sou avè m brother. Wi monchè. A nèg la pa ka pa t nan zòn nan sans bagay, ap kontwole, fè monte desann nan sans bagay. Nou pa tolere bagay sa bò isi an baz. Yo, e nan zòn nou nou ye brother, e nou k pou jere l. Pa gen bagay nèg ap vin rantre, vin fè monte desann tounen bagay. Nou pap pran bagay sa non, nou rwa de ven nèg brother. Konprann men? Yeah man. Tap sa. Yo, bon m sòti m. Yo, misye manke jwenn. Misye manke jwenn. Jan kote l pran la? Monchè men. Se ki? Bonswa. Bonswa, mesye. Silvouplè, mwen mande si te gen la avèk mesye. Donk, mesye, m jwenn ou pa mesye anlè a, men m ap eseye rele li sou telefòn mwen pa ka jwenn li. E nimewo 6 lan m wè la. Wi la. Nan nimewo 6 la? Wi. Nimewo kay pa m? Wi. Donk, m ap eseye rele. Ki mesye ki ba w nimewo? Mesye ki ba w nimewo telefòn? Mesye m jwenn anlè a la, yo t ap pale ansanm avè m, yo endike m vin la dirèk. Lin ki te ba, li te di w lin ou bezwen? Silvouplè. Kisa? Kisa w gen pou di a nou? Jis yon zanmi, m te gen, li te anvi pale, fon ti pale ansanm avè l, donk li ban m nimewo a. Nimewo pa m? Bon, nimewo kay la. Anmwey! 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 Medam yo wè l fèt.